Men rayi chyen di dan blan, m pa kwè lapolis nasyonal janm gen yon premye minis ki renmen yo konsa e ki gen de trè bòn relasyon avèk PNH. Mwen swete ke atis la la resezi l, paske m konnen l kòm yon bon rapè. Bon, m pa konnen si l se yon bon politisyen. E bon, m swete ke li aprann fè politik e li aprann itilize byen bouch li lè l ap pale, paske politik se pa rap. M pa ni minimize l, ni demanti l, paske m panse gen yon pwoblèm de konpreyansyon, paske se pa chak moun ki gen menm aptitid ni menm atitid non plis. Ou konprann? Mwen jis padone sa, paske mwen tande anpil vye pawòl deja nan lari a, bon, pwobableman li kontamine pa fos enfòmasyon, move pawòl ke moun ap di moun. E yè swa ankò, mwen t ap tande yon polisye aktif oubyen yon èks polisye, li rete pou m verifye sa, sou rezo sosyo ki fè de deklarasyon ki ase grav, ki di ki li menm, men ki kalite gwoup moun, men ki gwoup moun ki nan kidnaping nan. M kwè se yon polisye ki rele Grèg oubyen Grégoire, se non sa a m te tande, mwen mete pou yo verifye pou mwen. Se pa ke nou menm nou bese lè bra. Sètadi, lapolis kontinye ap travay, e fè filature yo, e n ap pran tout dispozisyon pou omwen nou mate cette histoire de kidnapping nan peyi a, paske jan w sot di la, ki pran anplè, ki vrèman, vrèman enkyetan nan peyi a, n ap travay sou sa. Komisarya Gran Ravin nan, se te yon chòk pou mwen, e m panse l se yon chòk tou pou tout sitwayen, pou tout moun ki nòmal nan peyi a. Men mwen konnen tou ke Enspeksyon Jeneral Lapolis la avèk tout DCPJ, y ap ankete pou yo konnen egzakteman sa k pase a, e kèlkeswa moun ki fotif nan sa, y ap pini l. PM, pa rapò avèk toujou menm ka